gen m gen telefòn nan men, m tèlman konn okipe malgre sa, mwen di se ou ki Gòlrin ki ta mete m an kontak avèk ou. Wi, wi. E defwa, bon, m anvi wè w, m reve w, m anvi wè w, m reve w ansanm. M gon bagay enpòtan m bezwen pou fè pou mwen. Oh! Men, annatandan, m konnen se nèg serye, nèg mwen w ye, pitit mwen w ye. Ou konn kisa l ye? Wi, wi. Ou sonje ti bagay ou te ou konn fè kay ou konn fè kopi pou mwen an? Wi, wi. Ti bagay ke monchè m te tèlman renmen li, li sanble ou tankou m ta di w li tou piti, men li fè kopi byen. M te di konsa m ap pou ranje pou ban pou m ba w kòb la pou m gen youn paske m gon seri de plak m bezwen ba ou tou, men m bezwen kopi yo paske m pa ka pa genyen yo. Ah, papi, se yon sèl bagay pou m fè la wi, se pi bagay la ki obligatwa la, se vini pou m vin jwenn ou wi, li pa yon jwèt non la, se yon bagay pou m pran o serye la pou n fè sa wi. Non men se vre, ou pa konprann, ou oblije. Gòrin pa gen tan, ou pa gen tan. Non men se tan k ap pran, men m oblije, m ap kreye tan, m oblije fè sa wi, se yon bagay pou fèt la, pa pi lwen la non. Wi, m ta byen kontan paske kounye a nou, Bondye fè m pa pi mal. Monchè, e pa ti kas kontan, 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 ti gason m nan, Peral, li lòt bò a, l te bezwen pou l te fè pale avèk ou, m di pou l ta achte li. Men yo twò chè kote l ye a. Ok. Men m di se ou menm, ou sonje se ou m te chita avèk ou, ou di mwen ou fè kopi pou mwen. Men wi, oh, a sa se yon devwa li ye wi cheri, se yon obligasyon wi. Wi, a se yon m konn sa. M ap priye pou ou pitit mwen, m ap priye anpil, anpil, anpil pou ou. Mwen menm mwen di w bòn fèt, bòn fèt, bòn fèt, ou sou kè m. Mèsi anpil pitit mwen, mèsi. Ou menm tou m konnen, jodi a se yon premye jou pou ou. Wi. Se janvye tou l ye. Wi, wi. Swete pou Bondye ba w kouraj, fòs, kouraj, lasante. A men ok, mwen menm m ap vin wè w kanmenm la, paske sa k pi bagay mwen la k ap domine m la, foto m te fè avè w la, m ap chèche foto a, m pa ka jwenn foto a. Lanmè bagay ap tiye m konsa. A men monchè, non, wa fè lòt foto, mwen m bezwen ba w foto jaden jèn tou. A men m ap vin wè w wi la, men se yon bagay w ap fè m pi anvi la tounen, w ap fè m fou nèt. Se bon foto jaden m gen m ladan li. Anfen, wa pran, wa kou, wa fè agrandi li, wa mete l nan salon lakay ou. M bezwen menm, m bezwen menm. Fè l pou ou espre, tande. Wi, men ok, m kontan pale avè w cheri. Ou konn sa, yon dènye, yon bagay m ap mande w. Si yon bagay ou te pale, ou sonje nou t ap pale de chot, e bagay duel tanbou ke Jean Claude Abraham te mete sou CD Jazz des Jeunes nan. M sonje ou t ap di m konsa, ou pa t janm, se pa t yon bagay ki te fèt tout bon vrèman, paske ou pa t janm rankontre avèk Ti Roro, pa t janm gen ankenn. Non, bagay sa a se bagay, se nèg la ki te fè li. Yes. Pou l te fè kòb, ale, nèg sa ki te nan radyo Ayiti a, wi. Rockfeller? Rockfeller Jean Baptiste ki te fè l avèk misye. Ok. Te voye ba Titi New York. Yo fè kòb la, m pa t menm konnen, se jis aprè m vin konn sa. Oh, ok. Kote m t ap al asiyen, li di, non monchè, ou pa ka fè m sa, se pitit gason m ou ye. M di, m pa pitit gason ou, sa frè mwen. Men kote, men tanbou a li menm, se yon solo tanbou ou te fè yon kote konsa? Wi, se yon solo tanbou m te fè pou kont mwen, anpi l pran, li pran li fè ti fè youn. Anpi l fè li, ou konnen Rockfeller se mètdam. Men se pa pou nou m te fè ansanm avè l, non. Anfen, nou gen anpil bagay pou nou pale. Ah, nou gen anpil pou nou pale la. Oh, anfen, m ap vin wè w, papi cheri. N ap wè, nou p ap kite mwa sa, jan, fevriye pa monte pou w pa wè m. Ah, ben ok. Sa bon m konnen w pa gen tan, m pa vle, m konnen w nan bagay. Pa okipe w, pa okipe w, m ap fè sakrifis la. Ou merite sakrifis la tou. Lè sa Gòlwin ap, fò Gòlwin vini tou avè. Wi, natirèlman se ansanm n ap vini. Ben wi, m gen moun pou al chache w. Ah, men ok, antouka m kontan pale avè w, m p ap kenbe w anpil. M swete w tout bon bagay yo. M ap priye pou ou, tande frè m nan. Mèsi anpil cheri, m renmen w anpil, ou sou kè m. Ah, ou konnen m renmen w anpil, m abitye avè w depi ann Ayiti. Wi. Nou, m te byen avèk papa w tou nou menm. San m pa fè vizyon nou. Wi. Ou konprann, m la, nèg la, nou pou m tande, m ta renmen w wè w wi. Anfen, m ap vin wè w kanmenm nan mwa sa la kanmenm, papi. Aben, oke, oke, pitit gason. Aben, oke, m kontan pale avè w. Mwen menm tou. Aben, oke. Pase yon trè bòn nuit agreyab, ke Bondye beni w, toujou beni w, oke? Bondye beni w tou, cheri. Oke. Oke, bye bye. Bye bye, pase yon bòn nuit. Oke, ou menm tou. Oke, mèsi bokou. Oke, bye bye. And now, ladies and gentlemen, we are very pleased to present two of Haiti's best drummers, T-Roro and Jean Remy, in a duel of drums.